Yeah, ti mesye koumanse. Gen Djidji, Bioki Boy, gen Fredo, ou konprann. Yeah, yeah. Ziggy, ou pase nan kay la ankò yon fwa. Kisa w pote pou nou la, Ziggy? Bon, anvan nou kòmanse, fò nou fè li. Nou di Bondye la mèsi paske l fè nou dòmi, nou leve, ou konprann? Yeah. Nou salye tout oditè, oditris Radyo Tele Lanbi. On gran respè pou nou tout. Ok. Ziggy ou nan kay lan, e semèn pase an ou te ansanm avèk nou, ansanm avèk Antre Nou Rap Kreyòl, jodi a ou vini pou kont ou. Bagay sa mwen, m gen pwoblèm avè w pou sa w konsa. Ok, e men ou asire nou, nou p ap divize. Non, jamè. Nou p ap divize. N ap salye tout lòt atis yo, m ap salye G-Fafa Neo, e bèl atis. E m ap salye tout atis ki gen nan vil lan. Ok. E m panse Ziggy granmoun pase nou. Ziggy ap fè nou fè anpil efò. E mwen renmen ti bif la, m renmen l, m renmen l. Ziggy nou pa gen anpil tan non, kisa w pote pou moun yo jodi an la menm? Monchè, m montre tèlman gwoup la p ap divize, e mizik sa titre Divizyon. Divizyon. Yes. E lè kòmsi w an solo. Yeah, ou an solo, men. E videyo ap travay la tou. Yeah, yeah. Èske depi yo wè w, yo wè Antre Nou Rap Kreyòl tou? Yeah, depi yo wè m, yo wè se Antre Nou Rap Kreyòl. Ok, Ziggy, e ou vin avèk yon grenn mizik la, Divizyon, e ou di nou videyo an li an preparasyon. Yeah. E poukisa w chwazi titre mizik lan Divizyon e kisa w, yo, kisa w mete nan mizik lan ki fè w chwazi, w ba li tit sa, Divizyon? E ou wè pandan w poze m kesyon sa, m santi chè de poul lè mesye. Yeah, yeah, yeah. Paske se yon reyalite li ye, ou konprann, k ap pase yon pèsonaj k ap viv Lèzetazini, ki rele Jean Egner Roland. Nan fanmi li, se premye pitit nan fanmi an. Se yon istwa vrè. Yeah, se yon istwa vrè. Fanmi an gen 7 pitit. Yeah. E 4 gason, 3 fi. Gen yon bagay k ap travèse fanmi an, pi piti a soti pou l. E yo gen yon tonton yo te gen yon pakèt byen, tonton an vin mouri tou sa. E pi piti a chwazi pou l pran tout byen sa yo pou l bare premye pèsonaj la ki se pi gran frè a. Se yon reyalite mizik sa ye. E n ap antre dirèk paske nou konnen nou pa gen anpil tan jodi an. E pa bliye zanmi m yo, Antre Nou Rap Kreyòl pa divize. Jamè. Ziki so ka chwazi ekri yon mizik oubyen soti yon mixtape. Men se Antre Nou Rap Kreyòl. Ou wè Ziki, ou wè Antre Nou Rap Kreyòl. Yeah, paske nou met tèt nou ansanm. Nou travay de konsè, yeah, se sa li, se sa li. Konsè nou fè, ansanm nou fò. Bioki Boy! Enjoy. Ann al enjoy ansanm avèk Ziki, jodi a m resi abitye a non an. E kote Jamaica m nan? Li la, misye la. Misye la, misye la, gade l ap tande Don Fredo. Don Fredo m ap salye w. Nèg sa ki ban m, yo, li ban m bagay pou m enjoy mwen. Yeah. Mwen vire tounen kot lanmou te pran m nan. Kot lanmou te pran m nan, yeah. Yo, sa bèl wi lè w tounen. Bagay serye. Bagay serye. N ap jwe sa pou fanatik Antre Nou Rap Kreyòl yo, pou fanatik Ziki yo. Divizyon, ann nou enjoy. Divizyon p ap mennen pèsòn kote. Fanmi nou gen pou nou ka viv, se frè ak sè nou ye. Tèt ansanm pou n mete. Li vre, yon moso tè li divize, konsa fanmi p ap divize. Kè n pou n priye. Enjoy, enjoy, enjoy! Lè yon fanmi kote yo divize, pou tèt byen, pou tèt byen, non, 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 non. Kote yo divize, pou tèt byen, ou konnen men lè yon fanmi kote yo divize, pou tèt byen. Pou tèt byen, non, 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 non. Kote yo divize, pou tèt byen. Manman m fè 6 pitit, 3 fi, 3 gason. Li di nou dwe ini nou pou n viv kòm frè ak sè. Pa okipe moun k ap pale, k ap foure bouch nan zafè nou. Pa yo pi sal, pa yo pi sal, sa fè tonnè. Fò nou ini nou pou nou viv. Mizè vanite yo ye. Lè w prale ou pa prale ak anyen. Twa fèy blanch, twa grenn klou.